Bon, nèg jodi a k ap fonksyone nan levanjil la, Kris pa t konn egzije. Kris te bezwen yon ti kòb, se nan vant yon pwason l t al pran l. Jodi a, trafikè levanjil yo kanpe sou chè, yo di, men konbyen pou moun pot vini. Moun 100 dola yo. Mesye! Moun 1000 dola. Mesye! Mesye! Machè sa yo, demachè sa yo, pou pèp la tolere demachè sa yo toujou? Pou pèp la pa rele chalbari dè demachè sa yo? Pou pèp la kwaze bra l ap tolere demachè sa yo toujou? Pou nonm kanpe nan figi yon pèp kanpe sou chè pou l ap di moun 100 dola avanse, moun 50 dola avanse? Oh! Li lè pou pèp la rejte demachè sa, menm lè l ap vomi. E nou vote pou yo vomi demachè sa yo. Pou yo soti devan pèp la. E manda yo fini, y ap fè yon dènye kòb pou y ale. Manda yo fini. E nou n ap preche levanjil la, epi a rale deja, pa gen aranjman. Pa ta ka kanpe devan yon pèp mizerab, yon pèp pa gen kote pou l rete, yon pèp ki dwe cheve nan tèt li, yon pèp ki dwe kanè pitit li pa ka pran, pou w ap egzije l 100 dola pou l nan. Sa se yon vòl li ye, tout moun konn se yon vòl. E se pou tout vòlè sa yo ba pèp la yon souf. Pou y al kote y ale a, al jwenn fanmi yo, epi ba legliz la, pou pèp la bat chalbari dèyè yo, bat lamen dèyè yo, epi nèg la kanpe sou chè, l ap egzije konbyen pou vini, se pou bat chalbari dèyè l. Lè a rive pou demachè sa yo al travay pou yo fè kòb. Yon malere pa gen menm kote pou l rete. Li pa ka bwè yon ti dlo, li pa ka achte menm yon dlo. Men alon pèp dosil, papa. Yo pwofite de inyorans pèp la. Gen nèg k ap jwe. E lè a rive, m vle nou konprann sa o non de levanjil. Gen de aspè de legliz, tande. Gen de aspè de legliz. Gen legliz enstitisyonèl. Gen legliz antrepriz. E m pral fè yon sitasyon la, w ap ka konprann ki legliz ki antrepriz la, ki legliz ki legliz enstitisyonèl la. Legliz antrepriz la li menm se yon sèl grenn moun ki chèf. Legliz antrepriz la se son sèl moun ki konn gou lajan. Son sèl moun ki ka manje. Son sèl moun ki ka woule machin paske li gen nan men l yon antrepriz. E legliz antrepriz la tout papye l fèt sou non on sèl moun. Al mande mesye chèf legliz yo sou ki non papye a fèt. Selon lekti papye a l fèt, w ap wè si l son enstitisyon, w ap wè si l son antrepriz. Sa pa gen plezantri nan sa paske lè a rive, yo mete rach la nan pye bwa a deja, pa gen diskisyon nan sa. On nonm pa ta ka pran legliz yon byen kominotè pou l met non l sou tout papye. Li gen yon kou l ap pote. Se yon byen kominotè li ye. Se pou tout papye yo fèt o non de la kominote. Kot ba nou te lekòl, kot ba nou pa ka konprann nan la. Pou nonm pran yon papye, li met tout siyati, tout afè l sou non pa l. A non, li pa legliz. Li se yon antre. Mesye, nou te lekòl, mesye. Nou fè filozofi. Nou nan inivèsite, mesye. Gen de salte nou pa fè nan figi nou. Yo pa ka fè l nan menm figi abitan. Menm abitan ki pa vin lavil, ki ret nan mòn, yo pa ka fè l sa. Bon, nou te lekòl, mesye, pou nou dakò yon bagay konsa. A, mesye. Etidyan k ap etidye nan seminè yo, m mande nou silvouplè pou nou swiv yon lòt ray. Ray sa pa swiv li, pran legliz kòm byen nou. Legliz pa ka byen nou. Ou bezwen fè yon byen, fè yon boulanje. Ou bezwen fè yon byen, fè yon famasi. Pou fanmi w vin bwote medikaman pa pil. Pou fanmi w vin bwote sewòm pa pil. Pou fanmi w vin bwote siwo, tout tip de siwo. Siwo pou grip, siwo stimilan de lapeti, tout tip de siwo. Siwo pou dòmi. Paske gen plizyè siwo. Vin pran plizyè siwo. Gen de siwo depi w bwè l, ou pa ka pa gen apeti. Paske siwo sa se yon de lapeti. Gon siwo depi w bwè l, se pou grip la soulaje, pou w sispann touse. Gon siwo depi w bwè l, w ap fè yon ti dòmi. Depi kote w fin kage kiyè siwo a, menm lè a dòmi nan je w. Sa vle di gen plizyè siwo. Fanmi dirijan sa yo, piske famasi a se pou kouzen l, se pou papa l, pou frè l, li mèt vin bwote medikaman jan l. Men lè nou pran legliz enstitisyonèl, m pral ba w yon statistik de legliz enstitisyonèl. Nan legliz enstitisyonèl la, yo prevwa lamizik s on depatman. Alò, m ap ba w statistik la. Lamizik s on depatman, d'où les musiciens, yo gen yon ministè de la musique. E nou rekonèt nan legliz enstitisyonèl la, mizisyen yo pa zanj, se moun yo ye. Men nan legliz antrepriz la, mizisyen yo se zanj. On mizisyen gen dwa fin jwe la, li pa ka achte yon marinad. Mesye, mwen m ap pale wi, kite m pale wi. Nan legliz antrepriz la, yo trete mizisyen kòm zanj, depi yo fin jwe yon sèvis, epi yo tou al nan syèl. Yo pa mache sou latè, se zanj yo ye, yo sot nan syèl la vin jwe, epi lè yo fin jwe, yo tou monte nan syèl. Se konsa yo trete moun nan legliz antrepriz. Men nan legliz enstitisyonèl, yo konnen le département de la musique, l oblije jere. Dayè, on mizisyen pa ka sot nan bal pou l vin ap jwe legliz la. Fò legliz la ta gen yon patrimwàn, yon relèv, dèzòm ke yo peye kou mizik pou yo. Ou pa konn wè gen de lè ou konn anndan legliz, ou sanble tèt kou pa yon bal. Yon nèg ki se nan lemonn li soti, li tou vin legliz la, li vin tou mizisyen. Menm ansyen King Kong li konn fè nan bal la, se menm ansyen King Kong sa li vle vin fè l legliz tou. Ou pa remake anpil nan nou te konn ap danse, te konn nan King Kong. Gen de King Kong nou tande nan legliz la, se nan bal nou te konn tande l. Men poutèt mizisyen an antre san l pa pirifye, san l pa rafine, l ap ba nou menm ansyen King Kong nan. E ansyen King Kong sa a, fò w ta priye anpil pou l pa reveye w. Fò w ta nan anpil priyè, se pa ti priyè met men nan figi non, priyè blayi. E gen de kout gita w tande nan legliz pitit, se nan bal ou te kite kout gita sa a. Li pa ka vin jwenn ou jous la a. Gade yon bagay m wè lòt jou. Gade yon bagay m wè lòt jou. Lè w se patizan de la verite, ou pale verite a nan tout dimansyon, nan tout gran V li. Pandan m sot Okap Ayisyen, m rive Pasrèn, sou Gonayiv. M wè yon bis Tropicana. Mesye mizisyen yo, se bis òkès la wi li ye. E yo tout mizisyen gen dwa nan bis la wi. Mwen menm nan dimansyon levanjil verite m nan, m desann m al salye chak mizisyen yo nan bis la. E lè m al salye yo, m konn poukisa m salye yo. M salye poutèt Tropicana, li vin yon enstitisyon kote ke tout mizisyen gen menm nivo, bis la pou yo tout. E nan kan pa nou an, lè y achte yon bis, se pou yon fanmi ki o pouvwa bis la ye. M santi m wont e m pa t ka kite verite sa san m pa trete, san m pa jere l. M al salye tout nèg Tropicana yo, m ba yo lamen, m di mesye bon kouraj. E enstitisyon pa nou an, li devan legliz. Paske legliz ap mennen pa yon gwoup asasen, tout byen legliz la se pou yo. E m wont devan bis Tropicana sa, m wont. E se wont la wi m genyen an la, ke m al salye mizisyen yo. Se nou menm, afè legliz n ap regle, se pou nou l ye, se byen pa nou. E gen lè nou konn ap achte yon bagay, kòb la ap sanble, yo pa konn nan men ki moun kòb la ye. Te leve men pou poze kesyon, di, men m t ap achte yon dèlko, konbyen kòb la ye? Ou deja yon move je, yo te konn ba w dirije, yo pa ba w dirije ankò. Paske legliz ap dirije pa yon gwoup koken. Moun, ou pa gen dwa di anyen, se kòmsi ou pa t lekòl. Tout sa yo di w fè. Yo fè w fè grimas, yo fè w priye ak fasad. Yo fè w fin mete yon kòb nan ofrann, al lave men w nan kivèt. Yo vin tounen legliz.